Hello guys! M espere nou anfòm. Jodi a m vle fè yon ti pale avè nou de monetizasyon chanèl YouTube oubyen chèn YouTube. Gen 2 kritè vrèman enpòtan pou monetize yon chanèl YouTube. Ki 2 kritè sa yo? Se genyen pou pi piti oubyen minimòm 1000 abòne e 4000 è de vizyonaj. 4000 è de vizyonaj san copyright. E se si, lè w fin genyen ranpli 2 kritè sa yo pou fè demand monetizasyon an ou gen pou kreye kont Google AdSense ou. E lè w fin fè sa yo, pou fè demand lan, li pa ret difisil ankò pou jèn oubyen pou moun k ap viv an Ayiti. Paske tou senpleman, Ayiti pa nan lis peyi elijib pou moun fè demand monetizasyon. Sa vle di tout jèn ou wè ki gen yon chanèl YouTube ki monetize, li pa monetize l sou Ayiti. Yo oblije mete chanèl YouTube li an sou yon lòt peyi etranje. Ebyen kounya guys, vi ou vin gen yon avantaj lè ke ou gen yon chanèl YouTube ki monetize nan men w, swa w ap fè feyton oubyen w ap pataje nenpòt sa w ap pataje sou li. Poukisa? Ann di, intro yo nòmalman ki konn dire 15 segond jiska 45 segond. Si zanka son an ta gen copyright, dwa dotè, YouTube bay moun chanèl monetize yo aksè pou yo mute oubyen pou yo mete son sa, yo mete l sou silans, oubyen yo gen dwa ranplase li pa yon lòt son ki pa gen dwa dotè. Kidonk, pou yon jèn ann Ayiti ki vle monetize yon chanèl YouTube, ann di, mwen menm mwen gen metòd 3 a 4 mwa, 3 a 4 mwa san rete ap frape pou rive monetize chanèl sa. E ou pa ka fè l avèk entènèt Digicel oubyen Natcom, senp entènèt ou fè sou telefòn ou an. Non. Li p ap bon. Paske tanzantan entènèt sa yo tonbe. E li pa bon pou ou, swa w ap fè yon live oubyen w ap fè yon lòt bagay. Ou vin oblije pran Access Haiti. M ap pale pou moun ki genyen YouTube kòm yon objektif, yo bezwen monetize chanèl ou. Avèk 3 a 4 mwa, pou m mete l 4 mwa, w ap peye 55 dola ameriken. Sa vle di, nan 4 mwa w ap peye 55 dola ameriken, ou gentan nan 200 konbyen dola ameriken pou sèlman entènèt. E omwen ou pral bezwen 2 aparèy. Lè m pale de 2 aparèy, si w pa gen laptop, ou pral oblije bezwen omwen 2 telefòn. Paske gen travay ou pral bezwen fè, ou p ap ka fè l ak yon sèl telefòn. E la ankò, ou pral oblije fè yon lòt envestisman pou achte youn ou 2 telefòn. Si w pa gen laptop. Sa vle di, an ka ou pa ta gentan gen pwodui sa yo, men ou bezwen avanse nan YouTube. Sa vle di, si yon jèn ki fè yon pil a yon pakèt sakrifis, li monetize yon chanèl YouTube, li ap vann li 400 dola ameriken, li pa fè anak. Wi, l ap parèt anak pou ou, l ap parèt yon moun k ap vòlè pou ou, lè w pa konn kritè yo, lè w pa fè eksperyans lan. E menm lòske ou konn kritè yo, èske w fè eksperyans lan? De 2018 a 2020, mwen monetize 4 chanèl YouTube. Domaj, an 2020, mwen vin antre nan biznis, mwen vin pa vrèman gen tan pou YouTube, pa rapò ke biznis rapòte m plis, oubyen pi rapid ke YouTube. E m pa ka kontwole, pou m sensè, byenke m ka di mwen ede 8 oubyen 12 moun monetize deja. Men, sa te fè m mal, mwen fè yon pòs pou m wè fason moun ap minimize pòs lan san yo pa konnen. Yo pa konnen ki valè sakrifis ki kache dèyè l. E mwen tou pwofite ap di sa tou. M se yon nèg ki tèlman gen kouraj, jan de bagay sa yo pa ebranle m. Dayè m grandi san manman. E m ap swiv papa m andikape oubyen gen yon bò l ki paralize. Ou konprann? Sa vle di lavi gentan fè m anpil yon pakèt bagay m te ka dekouraje. Men non, m se yon sòlda. Men pafwa lè w wè yon moun fè yon pòs sou Facebook, lè li ap regle bagay serye, lè ou menm se jwe w gen pou w jwe sou Facebook oubyen sou rezo sosyal yo, kite moun sa an repo. Kenbe enèji negatif yo pou ou, paske si w pa kenbe yo pou ou, menm enèji negatif sa yo gen pou retounen dèyè w. Ok? E bon, m pa gen pwoblèm fason moun pale. Men gen de jèn, olye w dekouraje yon moun ki vle fè efò, ale anba pòs kote moun k ap pale de bandi, opine de sa. Ale anba lòt pòs moun k ap bay blag, opine de yo. Men lè w rive anba pòs Facebook yon moun, swa ki li peye piblisite pou Facebook lan, swa li fè ads oubyen Facebook ads oubyen Instagram ads, lè w parèt anba pòs moun sa, ou pa ka di nenpòt bagay. Si w pa gen byen pou di, pa di mal. Paske se nou menm ki ap dekouraje anpil jèn ki vle fè efò. Nou vle pran tout jèn nan peyi an pou nou fè yo tounen bandi. Paske Facebook e rezo sosyal mete tout moun nan menm nivo an Ayiti. Nan kominote pa nou an. Paske nou tout se jij, nou opine jan nou vle, nou pale nan sijè ke nou vle, nou espesyalis oubyen nou espesyalize nou nan tout dosye. Paske Facebook ba w dwa pou kòmante, li ba w dwa pou pibliye, sa li ba ou l avèk kont Facebook pa w la. Ok? Men lè konsa tou, ou pa ka parèt anba pòs yon moun, ou di nenpòt bagay, moun nan ap vòlè. Mwen te vle fè yon diferans pou ou avan m fini, de yon chanèl ki gen anpil abòne avèk yon chanèl ki monetize. Yon chanèl ki gen 10 000 oubyen 20 000 abòne pa ka parèt devan yon chanèl YouTube ki gen 1000 abòne men ki deja monetize. Paske tout vi ke yo genyen yo, e tout lè ke yo genyen yo, eseye fè yon demand monetizasyon. W ap konn ki kantite moun ke ap reklame videyo. E se si gen de videyo mèt yo pa janm reklame yo. Yo kite w travay pou yo. Otomatikman, ou pran l o serye. Ou vle monetize videyo sa, ou monetize chanèl YouTube ou, ou vle monetize yon videyo ke ou pataje. Se de bagay diferan. Men mwen menm, menm moun ki gen chanèl YouTube ki monetize yo konn pataje yon videyo, mèt videyo a pa reklame l. Tou senpleman paske moun ki pataje l lan pa pataje l nan lide pou l fè kòb. Men otomatikman, ou monetize yon videyo, se paske ou gen nan lide oubyen ou bezwen videyo sa ba w lajan. Alò guys, resezi nou. Ciao!